M ap revele yon sekrè. Gen anpil nèg la ki atis, gwo atis, madanm yo pa bèl fanm. Poukisa ou wè l konsa? Nèg la gwo atis, gwo sipèsta. Poutan madanm ni, lè w ap gade fizikman, madanm nan pa sanble l. Pase madanm nan pa bèl fanm. Men e li k madanm ni. Poukisa? Li pran bèl fanm nan pou l al nan klèb. Men l pran fanm ki pa bèl la deyò a ki bèl anndan pou l met nan kay. Pou l fè fè edikasyon pitit li. Paske li di w konsa, m gen pitit pou m edike. M gen pitit pou m fòme. Anpil nèg ki atis, madanm yo pa bèl fanm. Anpil atis ayisyen. Nou pa konn madanm yo. Madanm yo pa bèl fanm non. Gen m konnen. Madanm yo pa bèl fanm. Men se.